Jodi a nou pote yon nouvèl videyo sou depresyon. 7 gran faktè ki montre ke w ap soufri avèk maladi sa. Depresyon se yon twoub mantal, kote moun ki afekte a prezante yon gwo tristès epi pèdi yon enterè pou tout aktivite li te konn fè avan yo. Depresyon se yon twoub emosyonèl ki kapab pwodui yon efè negatif non sèlman nan vi moun ki deprime a, sou antouraj li, travay li, elatriye. Kidonk, se yon twoub mantal ki afekte atitid moun nan. Ki faktè ki kapab koz depresyon? Jiska jounen jodi a, etid yo pa ko ka idantifye ki koz espesifik ki kondwi a depresyon, men genyen divès faktè yo rive detèmine ki kapab pwovoke depresyon. Jenetik oswa ereditè. Menm si espesyalis yo pa ko ka rive detekte ki jèn egzakteman ki enplike nan transmisyon depresyon soti nan yon paran ak yon timoun, men divès etid rive montre depresyon gen yon konpozant jenetik ki enplike ladan l. Donk, nan sans sa, yon moun ki te gen yon paran, yon manm nan fanmi pwòch li ki te soufri depresyon, gen yon faktè risk pou li menm tou ta afekte. Faktè biyolojik. Biyoloji sèvo moun se yon bagay ki konplèks anpil, men sa pa enpeche espesyalis yo rive obsève kay moun ki deprime yo, yon defisi oubyen yon dezekilib nan nivo kèk newotransmetè, yo menm ki la pou transmèt mesaj ant newòn yo nan sèvo nou. Dezekilib sa vin rann kominikasyon ant newòn yo difisil. Alò, se youn nan faktè biyolojik ki kapab patisipe nan devlòpman depresyon kay moun. Faktè psikososyal. Nan faktè sa a, yo etidye moun ki fè depresyon an pa rapò ak relasyon li devlope ak milye sosyal kote l ap evolye a, e kòman milye sa a kapab genyen enpak sou vi li. Pa egzanp, yon chòk emosyonèl enpòtan kapab yon koz ki deklennche depresyon kay yon moun. Souvan, se yon evènman negatif, tankou lanmò yon moun ki enpòtan nan vi nou, yon separasyon santimantal, divòs ant de moun ki te marye, konfli familyal, pèdi travay, aksidan. Ki sentòm ki manifeste kay yon moun ki depresif? Iritabilite. Moun ki ap soufri ak depresyon an souvan montre yon nivo iritabilite egzajere. Yo gen yon kòlè ki pa janm pase. Pou nenpòt ti krik, ti krak, yo souvan gen tandans ensilte lòt moun. Nan majorite ka depresyon yo, moun yo souvan montre li pa enterese ak anyen, menm sa li te konn pran plezi nan yo. Li pran distans li ak moun, kote li repliye sou li menm. Mank oswa yon apeti depase. Ase souvan, apeti deprime yo konn gen tandans diminye. Pafwa se fòse pou y ap fòse li manje. Men konsa tou, nan kèk ka, se kontrè a ki fèt. Pasyan an konn montre yon apeti depase nan moman depresyon an. E yo konn montre preferans pou kèk manje, sitou bagay ki sikre nòmalman. Lè pwoblèm apeti sa a pèsiste, moun nan ka vin pran osinon pèdi nan gwosès li. E lè sa a, malad la vin pa renmen kò fizik li. Pwoblèm pou dòmi. Difikilte pou dòmi se yon lòt sentòm ki frape anpil moun ki deprime. Moun nan konn gen pwoblèm pou dòmi pran l, pafwa li fin konn dòmi epi li leve nan nwit lan. Li pa janm ka dòmi ankò. Konsa tou, nan kèk ka li konn dòmi depase. Fatig ak mank enèji. Souvan moun ki fè depresyon an konn prezante yon fatig ki pa janm pase, menm si li pa fè pyès egzèsis fizik. Nenpòt ti travay pou moun sa fè mande anpil efò. Santiman kilpabilite. Depresyon enplike nan degradasyon imaj pèsonèl moun kapab genyen sou tèt li. Nan sans sa a, estim li gen pou tèt li kapab afekte. Li pa gen konfyans nan tèt li ak kapasite pou l reyalize anyen. Moun ki depresif la souvan prezante yon santiman kilpabilite irasyonèl. Nenpòt sa k ta pase nan vi yo oswa nan antouraj yo nan fason negatif, yo souvan gen tandans mete.